Jodi a mwen pral montre nou kòman ke nou kapab achte kripto monè. Videyo sa a se yon videyo ki gen anpil demand. Men malerezman, m potko ka pote l pou nou. Paske mwen te envesti nan kripto deja, mwen te vle vann sa m genyen an, kòb la m t ap tann li monte, m te ka vann sa m genyen an, e pou m te tann li desann nan, pou m te ka vin fè videyo a pou nou. Ou menm ki te toujou vle envesti nan kripto monè, jodi a ou pral aprann kòman ke ou kapab fè sa. San plis detay, m pral afiche ekran telefòn mwen an pou nou wè tout sa ke m pral fè yo e nou menm pou nou fè yo tou pou ke nou kapab achte kripto monè. Bonjou byen bonswa, se toujou avèk anpil plezi pou ke mwen pote jan de kontni sa yo pou nou sou chanèl sa ki se Sheller Antoine nan WR a. Avan menm ke mwen afiche ekran telefòn mwen an pou m montre nou kòman pou nou achte kripto a, mwen vle fè nou konnen ke mwen pa fè videyo sa pou m vin di nou al envesti nan kripto monè, ok, konprann sa byen. Paske si w gen yon kòb nan men w, kòb sa w ap bezwen l ijan, ok, se yon kòb ou bezwen nan semèn k ap vini, ou pa sipoze mete l nan kripto monè. Se yon kòb w ap bezwen aprè yon 2 semèn, ou pa sipoze mete l nan kripto monè. Poukisa? Paske ou ka vin achte kripto jodi a la, epi pri a desann. Ou sipoze tann li monte pou ke ou revann li. Sa vle di e pa paske tout moun ap achte kripto, ou menm pou di ke ou pral achte tou. E m vle pou ke nou konnen tou, tout envestisman se risk ke li ye. Si w ap envesti yon kòb nan kripto, konnen ke se yon risk ke li ye. Si w ta renmen konnen plis de mache sa, mwen fè yon videyo deja ki dire plis ke 15 minit, mwen t ap pale de kripto monè e mache a kòman ke l fonksyone. Videyo sa li fèt pou montre w kòman ke w kapab achte. Men si toutfwa w bezwen konnen plis de mache sa, ok, plis de kripto monè, m ap envite w al gade videyo sa. M kite link la pase anlè a, al gade videyo sa pou w ka konnen plis de kripto monè. Ekran telefòn mwen an deja afiche, mwen pral antre sou aplikasyon Binance a, ok, mwen te prezante nou aplikasyon sa deja, m te montre nou kòman ke nou kapab kreye kont ladan ni nan videyo avan an, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo sa pou nou gade l pou ke nou kapab konnen kòman pou nou kreye kont nan Binance pou ke nou kapab gen aksè avèk aplikasyon sa pou nou achte kripto. Se yonn nan meyè platfòm, ok, yonn nan meyè aplikasyon ou kapab achte kripto. Ok, la mwen sou aplikasyon Binance an la, ok, mwen sou aplikasyon Binance an. Si te sou laptop mwen te ye, mwen t ap gen aksè a plis bagay, men kòm se sou telefòn li ye, aksè a un peu limite, ok. Men sa ke nou bezwen an, tip de kripto monè nou bezwen achte a, n ap ka achte l avèk telefòn nan la menm, ok. N ap wè la, se kripto monè yo sa, ok. N ap wè premye a ki se kripto monè Binance an menm, epi dezyèm nan ki se Bitcoin, se li menm ki plis enterese nou, se li menm nou pral achte, ok, nou pral achte Bitcoin. Men sa te ka rive w achte nenpòt nan sa yo la tou, ok, pandan ke tout nèt sa yo se desann y ap desann la, pandan ke ou wè yo wouj la, ok, tout sa la se desann y ap desann. Pandan ke ou sou aplikasyon an, ou te ka achte nenpòt lòt tip de kripto monè la. Men sa ki plis enterese nou an se Bitcoin. Nou pral achte Bitcoin. Pou ke mwen achte Bitcoin, kisa m ap bezwen premyèman? M ap bezwen rechaje kont mwen an. M kab di, lè w sou aplikasyon sa, ou gen yon bous, ok? Bous sa ou gen an, ou sipoze mete kòb sou li pou ke ou kapab achte, ok? Premye bagay m pral fè la, mwen pral mete kòb nan bous sa. N ap wè sa ki anlè a la, pati sa, ok? Pati sa, m te ka di, se kantite kòb la, se la l ap monte. Sa se kèk santim mwen genyen sou aplikasyon an. Lè m te fin vann sa m te genyen yo, santim sa yo te rete, ok? Kounye a la, sa m ap bezwen, m ap bezwen rechaje kont sa la. Pou ke m rechaje kont lan, prete anpil atansyon, ok? Prete anpil atansyon. Mwen vle pou nou konprann tout sa k ap fèt la nèt. Pou ke mwen rechaje kont lan, m ap vini nan pati sa anba la, ok? Nan pati sa, m ap klike sou li. N ap wè achte, vann, ok? Epi twazyèm opsyon an ki se pou depoze lajan sou kont sa, pou m rechaje bous sa, ok? Kat sa m gen an pou ke mwen rechaje l. Kisa m ap fè? M ap bezwen vin nan twazyèm opsyon an. Ok, m ap vin nan twazyèm opsyon an, m ap klike sou li. La w ap seleksyone kòb peyi kote ke w ap viv la. Si te dola, si te ewo, si te reyal. Kòm se Brezil ke mwen ye, m ap prale nan dezyèm opsyon ki se reyal. Ok, lè m rive nan pati sa, m ap sèlman klike nan kontinye, ok. M ap klike nan kontinye. La se done m yo, ok, tout sa pati sa la se done m yo. Epi m ap klike nan kontinye osi. Men si gen bagay ki manke la, w ap sèlman ranpli yo. Men pa m yo te gentan ranpli, m ap sèlman klike nan kontinye. Nan pati sa y ap mande konbyen kòb mwen ap mete. Ok, konbyen kòb m ap mete. Ok, m ap mete 1000 reais. Lè m fin mete kantite kòb m ap mete a la, ok, m prale nan kontinye. Men ou ka mete 400, ou ka mete 500, sa pral depan de ou. Mwen menm m ap mete 1000 reais, ok. M prale nan kontinye. Nan pati sa gen plizyè fason y ap di w kapab rechaje kont lan. Men sa ki plis enpòtan pou nou an se pa Pix, paske lè w fè transfè, lè w mete kòb la pa Pix, li tonbe nan menm moman, ok, menm kote w mete l la li tou monte. M ap klike nan ok. La y ap sèlman mande pou ke mwen kopye kòd sa la e pou m ale sou aplikasyon m kab peye l. M ap sèlman kopye kòd sa, ok. Sèlman kopye l epi m ale sou aplikasyon m ka peye l. Kounya la, m fin kopye kòd sa la, m ap vini sou aplikasyon Nubank an, ok, Nubank, pou ke mwen kapab mete kòb sa, depoze kòb sa sou kont mwen genyen nan Binance a. Ok, la mwen prale nan Pix, ok, pou m kapab fè transfè a, mwen prale nan transfere. Nenpòt kont, nenpòt bank ou gen an tou, ok, si w gen lòt bank, se menm bagay la ankò. M ap mete kantite kòb la. Sèlman, kantite kòb ou te mete sou aplikasyon an, se li menm pou vini la pou voye osi. Pa voye l mwens, pa voye l plis. M ap klike nan kontinye. La m ap mete sa mwen te kopye a, ki se CNPJ a, ok. N ap wè non an deja monte la tou, ki se K3, ok. Non an deja monte. M ap sèlman klike nan transfere. Ok, la mwen deja transfere 1000 reais la sou kont Binance an, ok. Kòb la mwen gentan transfere l sou kont Binance an la. M ap retounen, m ap vini sou aplikasyon an. M panse ke l ap pran yon ti tan pou ke mwen aktyalize l pou kòb la monte. Te m retounen, m ap sòti sou aplikasyon an, m kab aktyalize li. Ok, n ap wè yo gentan voye mesaj anlè a la ke mwen rechaje kont lan. N ap wè Binance, ok. Yo voye mesaj sa. N ap wè ke yo voye pou mwen pou yo fè m konnen ke mwen rechaje kont lan, ok. Kounya la mwen prale pou mwen èske kòb la deja disponib. Yeah, kòb la deja disponib. Mwen genyen 213 dola sou kont lan. Nou wè se yon bagay ki fèt fasil fasil. Nou wè kòman l senp? M sèlman ale sou kont lan, mwen fè Pix la, epi li deja sou kont Binance an la. Kounya la, nou pral achte kripto. Kounya nou gen kòb pou nou achte kripto. Paske bous nou an, sa m t ap di nou an ki se bous la, ok, li gen kòb ladan l, ok. Kat nou an li deja gen kòb ladan l. Kounya la, nou pral achte kripto kounya la, ok, nou pral achte kripto monè. Pou nou achte kripto monè, kòman n ap fè? N ap vini menm kote ankò, sou ti bagay jòn sa ki anba a, de ti flèch yo. N ap klike sou li. Nou prale nan premye opsyon an kounya ki se comprar, ok, comprar. Pou ke nou kapab achte. M ap klike nan comprar. Ki tip de kripto m ap achte, ok? Ki tip, sa la m te ka achte nenpòt la, wè. Tout sa la se kripto, tout sa yo se kripto, tout sa yo se kripto monè, tout sa yo se kripto monè. Nou wè? Tout sa yo se kripto monè. Sa vle di se pa sèlman Bitcoin la m te ka achte. M te ka achte lòt tip de kripto. Men, se Bitcoin nan ki plis enterese m e li menm ki plis enterese nou. Se li ki plis koni osi. Kounye a m prale nan Bitcoin. M ap vin nan pati sa la pou mete kantite kòb m ap achte a. Ki se 1000 reais. Ok, mwen fin mete kantite kòb la. E m ap vini nan kote ki nan premye opsyon an, ke l deja la, n ap wè ke m gen kòb la la. Nan ba sa la, n ap wè kantite kòb la ki se 1000 reais avèk kèk santim lan. M ap vin nan opsyon nan ti jòn nan la, ok, kote ki make konfime a. Avan kantite tan sa a fin pase, n ap wè l ap mache la, fòk mwen deja konfime l pou m kab achte kripto a. Si m kite l fin pase, m ap oblije refè l ankò. M ap prale nan konfime. La yo mande pou m aktyalize pri a la ankò. Avan ke m achte la, fò m aktyalize l la ankò. M aktyalize pri a pou ke m kapab achte l la. Ok, m ap sèlman bezwen konfime. L ap pran yon ti tan, kèlke segond pou ke yo konfime acha mwen fè a. Ok, mwen deja achte kripto monè a la. Kripto monè m deja achte. M sèlman rete pou ke mwen swiv lè ke kòb la monte la, epi pou ke mwen vann li ankò. Se yon bagay konsa li ye. Veye lè l monte la pou ke mwen tou vann li. Te m fè yon screenshot pou ke m pa bliye, m toujou fè screenshot konbyen kòb mwen te genyen pou lè l monte m ka toujou wè, paske m toujou vini pou m verifye kòman ke li ye. N ap wè la kripto a, li a 39 000 dola 572, ok. Sa vle di ke nan moman la, pri a pa mal ditou, paske lotrejou li te a 48 000, men li desann avèk 39 000. Si yon moun ap achte, tou pwofite achte kounya avan ke li monte. Sa ka rive li desann osi, nou konn sa. Sa ka rive li desann osi. Men m kwè ke tandans lan se monte ke li. Kote li rive a 39 la la, li ka desann a 38, epi an aprè pou ke li monte osi. Men nou pa janm konnen. Sa peut arive li desann. Men nou espere ke li monte. Depi nou fin achte, se yon sèl bagay nou espere ke li monte. Li monte a 50, a 60, pou ke nou revann li. Mwen kwè ke nou te konprann tout bagay. Si gen yon bagay nou te manke konprann, just kite l nan yon kòmantè. E pwochen videyo m ap fè, m ap tann lè kòb la monte, epi pou m vann li, pou m fè videyo kote m ap vann li an. N ap wè la, li te avè 213 dola, li deja desann avèk 210 dola. Ok, nou ka eseye konprann. Li deja desann avèk 210 dola. Pwochen videyo m ap fè, m ap fè videyo pou m kab montre nou kòman ke nou kapab vann kripto monè a. M panse ke se la m ap met yon fen avèk videyo sa, m ap di mèsi a ou ki t ap asiste videyo sa, mèsi a ou ki pataje l, ki like li, ki abòne a kanal sa e k ap tann lòt videyo a kote ke mwen pral montre nou kòman nou kapab vann kripto monè. Se te zanmi pa w Chile Antoine Doubert ki m ap sèlman di nou au revoir, à la prochaine.